konsa. Li pa gade m nan je, m pa konprann ou non. Kounye a la, tout kote m pase, ou nan zòn nan. Lè m te fout ou deyò a, m panse se anba w ta prale nan deyò a wi. Sa vle di ti jèn sa pou ye tou? Desann tou lè w ap pale avè m. Desann tou. Epi gade. Mwen panse sou nwi. Poukisa pou nwi an? Wè swè a andeyò, ou dwe ap pase sou fyèl mwen tande. Paske se vle m pa vle w nan zòn sa menm. Tande sa m di w la? Ok. M ta swete w konprann. Yeah. Fè wout ou. Depeche w anfas mwen an. Depeche w anfas mwen sa m di w. Depeche w. W ap peye m sa tande? Ki bò? W ap peye m. Hello. Wi, ou gentan rive? Non, m poko rive kounya non. Ah, e ou wè kote m te kanpe w la? E w ap tann mwen, w ap vin, w ap retounen oubyen si w rive oubyen m pa konnen. W ap retounen la epi m ap jwenn, w ap jwenn mwen la epi pou m ka antre avè w nan baz. Epi m te byen bezwen w tou wi. Ou tande? Ya, m te byen bezwen w tou, apèn m sot rankontre ansanm avè manzè la wi. Enben, ou mèt retounen vin jwenn mwen nan baz. Non. M ap ba w fè yon misyon pou mwen. Ok, m ap tann ou. W ap kidnape manzè pou mwen epi al ansanm avè l nan bann ou an. Enben, ou mèt retounen, m ap mennen w nan baz la epi pou bòs la fin pale avèk sa. Ou konprann sa m vle di w la, bòs la k ap fin fè tout bagay. Tout sa yo pa bezwen. Enben, pa gen pwoblèm, vin kote, vin kote. Non, m p ap ka vin kote w kounye a. Senpman, m ap di w ki koulè rad ki sou manzè epi w ap kidnape epi demen se ve n ap wè. Enben, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Manzè mete yon djakèt jean epi yon pantalon jean, yon mayo wouj, li gen blan ladan l. Li toujou pase nan bò kote m te wè w la? La menm. Enben ok, pa gen pwoblèm. Kidnape manzè pou mwen, si l ap fè rebèl, met bagay nan bouda manzè. Sòlda pa pale anpil. Ya. L ap gentan konn jòj. Kèt men. Wè la i kòmanse, i kòmanse, wè la i kòmanse ta la, ou konprann? Ban mwen. La, la bon la la, depi m kòmanse avè l la, bòs mwen gen vyann men, ou konprann? Alèz. Ay jan ti manzè di m nan, m ap tou pran l, m antre avè l nan baz. Kèt men. Oh, kwè e pa ti manzè sa menm. Djakèt, djakèt, jean, bagay, li menm menm. Se fi a ki te koz m tounen ta konsa wi men. Ti fi a gate sanm wi. Antoulèka m ap tounen m pral kot zanmi m yo anba. Li menm menm, fò di m tou mete m sou san w fwa menn pase se m pou lari a menn, m pa nan bagay avè l la non. De men anlè enpi. Pa tire non. M pap tire w men. Pa tire. Pa tire. Mache. Kisa m fè w? Kisa m fè w fè w m la? W ap bay men. Dep la m vin, dep talè m vin la, m pa wè bòs la epi m pa wè lòt ti sòlda yo non. E, ban m di w yon bagay. E, telefòn sa retire kle a. M pa retire. Talè, ou ridikil wi men. Gade, retire kle a. Retire kle a! Fè vit. Frè. E frè sa kote l ye? Isi a. Sone l, sone l. Fè, fè! Alo. Frè m yo kidnape m. Yo! Sa w la nan baz menm. Ya. W ap vin ak 90 000 dola. Ebyen pa gen pwoblèm. Mete moun deyò. Mawo. W ap di m sesi, bagay. Depi w brije la, epi, epi. Anmwey! Fout Pedon. Lage m. Fò m rezon k fè m la. Ki rezon w te bezwen konnen? Ki jan w fè gen m la? Gade, men. Anmwey! Ap vini. Bagay menn, kèt menn. Depi talè a m pa janm wè lòt ti sòlda yo menm non mesye. Yo mesye, travay n ap travay oubyen jènjan n ap fè? Yo mesye non. Mesye nou ede m. Yo, pe la, pe bouch w la menm. Mwen pa, wè mwen yon sèl kesyon mwen bezwen poze w jodi a. Nou ede m figi nou klè. A pa sou menm bagay. Ou yon fanm ye men w ap maltrete l konsa ye men. Kot bòs la menm? Bòs la la menm. Chache bòs la mwen avèk bòs la m bezwen pale menm. Pa gen pwoblèm big man. Tcheke bòs la mwen. Tcheke bòs la. Misye toujou ap bay men nou toujou ap pwopoze yon pi gwo nan baz la men. M ap fann tèt ou tande. M pa bezwen enkyete w. E m ap pote bòs la plent pou ou. Nou toujou ap pwopoze ou konnen ap bay men se grangou ye. Grangou ye dèyè lajan pou ay manje ou sa e met. Yo ma. Lage m. Bay men. Lady poze w, poze w, poze w. Pa enkyete w Lady. Sak gen la bòs la? Poze. Yeah, sòlda m nan ki bezwen nan baz la la menm. Yeah. Ti dòmi m t ap fè anba la menm. Wi. Ou konprann? Yeah, nou se Sak gen la bòs la? Sak gen la? Poze. Poze. Big man. Konnen bòs la m la wi, m poze. E ti mamzèl kote ou te voye manzè? E nan menm misyon m te di w lan, lòt ti dam nan te ban mwen an, epi m kontre, m te rele l pou m te vini nan baz la, rapid li te di m, e manzè ta te nan wout la, m tou pran l m antre avè l nan baz la. Debouche je manzè ban mwen. Oh! Pa twò mal non. Mwen mesye yon sèl sa mwen ta di nou mesye piga nou fè pase mizè pase. Yo men eske ou bòs la menm? Pase mizè silvouplè jere l la. Ou konprann sa map di w la? Wi men wi wi li vye bòs sa kaka k nan tèt on nèg. Ou toujou ap konprann bagay men. Kisa ou gen men? Kisa ou gen? Misye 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 toujou bagay wi men. Oh sa gen la? Sa gen la mesye? Nou pa respekte m? Sa gen la? Sa gen la? Sa gen la? Yo map fann tèt ou. Di m non, nou pa respekte m mesye. Sa gen nan baz la? Sa gen nan baz la? M pa konn ou m pa konn sak nan bòs sak ki moun ki bòs nan nou 2 a la. E mesye èske ti dam sa gen fanmi? E m te pale avèk yon frè m te mande m pa m pa m pa m pa kòmsi mande gwo lajan men So ou pat la, li te rele m di li vin avèk 70 000 dola. E kisa frè la di? Li di lap vin avèy bòs la. Ba m sèl telefòn nan pou m ka rele misye. Fè sa rapid, fè sa rapid. Yo aprè sa patnè m nèg konn kijan wap pale avèm tande frè. Nou pa gentan pèdi bò isit nou menm. Men. Fè sa rapid, fè sa rapid. Se pa konsa sa ye la patnè. Yo se zam sot dèyè pou nou la, ou konprann sa m di w la. Frèm yap touyem wi. Bòs la pa kite twòp, ou pale twòp, ou pale twòp. Yo sak gen la menm. Yo ti sò la nan baz wi menn. Yeah, konn konbyen ou mache avèl deja pa vre? Ou mache avèk 90 000 dola. Iwès. Ya sinon E map mete map mete si nou pa vini map fon ti tann ou on 2 3 minit ou pa rantre map mete sò la nan baz la pou e nan sou pil fatra deyò a pou ya tchaw. On cheche ti manmzè men pale kaka bagay ou konn sa m di w la yo nou bezwen kòb pou nou fonksyone ou konn sa map di w la menn. Yo epi mare mare. Yo yo rans. Mare ti manzè men. Epi gade wè silans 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 nan baz la silans. Piti sa toujou. Wap mare nèg ou pa di e bèf wap mare isi. Yo piti. Yo ey poze w tande ti kaka savon sak pase w. Patwon isi poze mare dousman men li pa ka kenbe man e si deranje kounya ki kote wap. Chet nou le pou sa wi sèl mès sa wè nou pap avanse menm. Paske moun nan kap fè w fè lajan e poukisa nap trete l mal hein. Banm di w yon bagay. Ey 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 ti kaka savon. Èske se ou menm ki bòs la ou mwen menm? Hein? Zonbi sa gen menm wi. E de la lè pi deranje. Yo, èske se ou bòs la? Non bòs la, non bòs la, sa vè zonbi sa m ap pale. Hein? Yo, desann, desann, desann nou papa. Ok? Li ka fè nou fè lajan epi n ap maltrete. E si nou tiye, ki kote n ap jwenn lajan? Yo, m fin pale wi. Alo. Aw, w ap vini? Ben pa gen pwoblèm. Deplase, deplase yon fwa menm, deplase. Ou wè sa m di w la? Pase nou bezwen fonksyone. E bon depi talè a m ap tann ou, fè m fè ke nenpòt 10 èdtan la, m pa janm wè w. Bon m t oblije kote m t ap soti a, m t ap soti la. E sò la nan baz, fèt, bon ti pase isit, fè isit, paske gon ti mafya k ap vini la, ou konprann? M la, sò la nan baz la, ou konprann? E bòs la bezwen wè w tou, ou pa konprann? E yo mafya, kòman w ap pase la menn an vap konsa menn? Kanpe la menn! Bon nou rele m mesye menm salye nou pa salye m. Nou pa menm rekonèt mwen mesye. Kisa w ye menm? Yo, yo te bezwen wè w. Vire, vire menm!